Depi maten m pa manje anyen. M pa yon moun ki vin tcheke m bò lari a la. Si m te ka jwenn de mesi, l pa bon. Mwen de ap sot anlè a la, wi. Tann yo rive sou mwen. Yo, e pa de jodi anba a. Oh, ou konnen nèg, sa ou konnen nèg yo. E degaje w al ban m yo. Non, pandan w ap di sa, ou konn fanm isi yo, yo renmen lajan. Ah, ou konnen men nèg dòd mwen de m pale avè yo, pa gen menm. Trè byen, tou lè de m ap fè menm avè w. Shit, pa gen pwoblèm non, bòs mwen. Ala, atann, dòd ap shit. Pa, tout koze ou bòde. Yeah, shit. Al ban m fanm. M te lwen, m t ap panse yon bagay, sa k fè m pa t ko reponn ou. Men sa k pase, m te bezwen w la. Nou koze. Yon sèvis ou t ap mande? Oh, nou deja wè sa, yon sèvis m t ap mande. Nou mèt pale, vas-y, mande m sèvis la non. Men ou konnen nou de a m bezwen. Nou de, kòman ou bezwen nou de a? Men sa pa yon cheri, m pa bezwen nou de a, m bezwen ou vin gen lajan. Ou renmen m, vini dwat. Kan l renmen w non, e mwen menm m pap swiv tou e kana m ye. Oh oh sa manzè gen la. M ap wè ti wè nan baz la, ou gen lòt la k pale avan m. M pa bezwen goumen. M lè poze m. M pa konn sa manzè gen la non, m ap retire l nan baz la, m wè lòt la ap pale ansanm avè m ou menm. M ap retire manzè wi, e lòt la ap pale avè m li gentan sou sa. Oh, m ap pale. What the fuck? What the fuck? Gad yon tenten mesye, m fout, m fin voye misal dèyè de fanm epi tou li vin kòm, yo zanmi, banm kòb mwen menn. Oh! Hey! Nou pran nan konplo. Wè nou tap goumen? Nou pran nan konplo. Mele, mele. E pa ou ki te bòs la tap ouvè kò konsa? Mwen se ou ki te bòs la.